aktyalite a nan moman an la. Ann kòmanse avèk gwo nouvèl sa a. Yon apèl telefonik ant Prezidan Donald Trump e Prezidan Nicolas Maduro. Se yon gwo nouvèl wi Jacquelin. Kisa apèl sa vle di e kijan w panse ke apèl sa a, kijan w panse ke l antre nan lojik pozisyon ke administrasyon Donald Trump lan genyen, yon pozisyon trè fèm ke yo genyen kont rejim Maduro a? Bon, ou di se yon gwo pwen, yon gwo pwen k ap domine aktyalite a isit Ozetazini, ann di nan Washington, paske se yon dosye ki prezan ni nan Kongrè a, ni nan La Mezon Blanch. E kesyon ki t ap poze, èske prezidan Donald Trump pale avèk prezidan Nicolas Maduro? Enben wi, enben genyen prezidan Donald Trump li menm ki di ke wi, se vre, te genyen yon dyalòg ant li menm avèk prezidan Maduro, e li t ap pale avèk jounalis yo nan Air Force One nan, ki se avyon prezidansyèl la. Enben li di ke se te yon apèl telefonik, li pa ka di si sa te byen pase, si sa pa t byen pase, li rete tou senpleman yon apèl telefonik. Men fò n di ke se New York Times li menm ki te mete koze a deyò, e à mesure que les heures passent, les jours passent, enben kòmanse ap genyen, e Valerio, enfòmasyon ki soti sou apèl sa, sou echanj telefonik la. Ta sanble ke, enben, prezidan Donald Trump li menm li bay prezidan Maduro yon iltimatòm pou misye ta demisyone, e kòm echanj sa l ap ba li, l ap pèmèt ke, enben, li pase, kite peyi a san pwoblèm li menm, madanm ni, pitit gason l, e se yon, daprè nouvèl yo, se yon iltimatòm ta sanble ke Nicolas Maduro pa dakò, paske Nicolas Maduro fè l yon pwopozisyon. E pwopozisyon pa l la, se ke li menm li ta toujou rete nan tèt lame a e l ta kapab òganize eleksyon prezidansyèl nan Venezuela. Donk, tankou w di l, se yon sitiyasyon trè konplike ant 2 peyi yo, ant Venezuela avèk Lèzetazini. Sitiyasyon trè konplike, sitou ke peyi Lèzetazini toujou ap fè presyon, non sèlman presyon diplomatik, men nou wè ke presyon yo ap manifeste, eben, sou dlo lanmè Karayib lan, pa twò lwen peyi Venezuela, kote ke Lèzetazini deplwaye tout yon flòt maritim, tout gwo bato lame yo, yo deplwaye nan zòn nan, nan rejyon an, pou mete presyon. Eben, la nou remake ke finalman mesye yo pale, e jan w sot endike la, apèl sa a, se yon apèl presyon ke li ye, menm yon iltimatòm ke yo bay prezidan Nicolas Maduro. E kijan prezidan Maduro reyaji li menm a pwopozisyon sa? Èske ofisyèlman ou jwenn enfòmasyon ki ta montre kijan prezidan venezuelyen li menm reyaji? Donk gen 2 reyaksyon. Gen premyèman, yo pale de reyaksyon ke prezidan Maduro te genyen lè ke yo t ap pale nan telefòn nan. Men gen lòt reyaksyon tou ke prezidan an genyen e o nivo e Venezuela. Donk o nivo Venezuela, enben nou wè se yon prezidan k ap eseye chèche tout patizan l yo pou l ralye yo pou yo kapab, enben, pa pran nan gwo presyon. Fò n di ke presyon tonbe sou Caracas e gen anpil moun nan Caracas yo menm ki on ti jan anksye, ki genyen, ki pè, paske lè prezidan Donald Trump li menm li wè ke pou pale a pa mache. Lè yo fin pale nan telefòn, yo chak fè pwopozisyon e yonn pa rejwenn lòt nan pwopozisyon yo. Donk, li kòmanse di premyèman desizyon ke l pran yo, e l te di l sou medya sosyal yo ke, enben, espas ayeryen Venezuela, enben, l ap fème ni espas sou tèt li, ni espas ozalantou l, li fème. E sa Nicolas Maduro fè li menm, misye on ti jan ap rann sitiyasyon kòmsi li di w pa gen gè, se lapè. E li menm chante yon mizik Elton John nan medya leta, nan televizyon leta, kote ke l ap montre ke, enben, tout est beau, tout est calme, pas de guerre, il y a la paix. Donk se reyaksyon sa ki genyen pou le moman nan Caracas, byen ke nan Caracas, anpil enfòmasyon yo fè konprann ke, enben, genyen yon laperèz nan Caracas. Men fò n di tou ke Valerio genyen Venezuela ki akize prezidan Donald Trump avèk tout Lèzetazini. Yo di Etazini se yon peyi kriminèl paske yo deja tiye 80 moun nan kad kanpay kont narkotrafikan, yo tiye 80 moun e yo fè menm plis pase 20 atak kote ke yo tiye, yo eksploze bato yo avèk misil e moun ki ladan yo, yo mouri tou. Donk se sa k fè ke bagay la anflame kounye a e gen laperèz nan Caracas e gen anpil deplwaman ki fèt nan dlo Karayib la e sitou un petit peu nan Pasifik la, paske kanpay ke Lèzetazini ap mennen an, li fè l nan dlo Pasifik la, li fè l nan dlo Karayib la, o pwen ke gen Gustavo Petro, ki se prezidan Kolonbi a, li menm tou l reyaji, e yo toujou di ke se pa kesyon dwòg Lèzetazini ap regle, se yon kesyon de yo ta vle kapote gouvènman yo. Wi, yo vle ranvèse Maduro sou pouvwa a, e yo ajoute youn nan rezon yo, daprè sa ke yo di, e prezidan Kolonbyen an di tou, se akoz de min petwòl ke Venezuela genyen. Te gen yon rimè ki t ap sikile kanmenm pandan wikenn nan la, ki t ap sikile atravè laprès nan Venezuela, ki t ap fè konnen ke prezidan Maduro ta deja kite peyi a, pran avyon e sove kite peyi a. Yo te menm pale de ale o Brezil. Alò, jodi a, nou wè ke Nicolas Maduro fè yon aparisyon la, e li an piblik, l ap mache, li montre l, gade non, li, tout bagay anfòm, tout bagay trè byen, e ke li la, li toujou prezan. Donk, yon sitiyasyon vrèman ki trè delika ke n ap swiv pou wè la. Men mentnan, presyon sa yo ke Donald Trump ap mete, sanble yo ta pral vin pi agresif. Èske w ka ba nou plis detay sou dènye aksyon ke Washington li menm pran kont rejim Maduro a? Ok, premyèman, Valerio, se sa yo rele la guerre des nerfs. Kòmsi Maduro ap moutre ke li pa pran nan presyon, li moutre ke tout sa Etazini ap fè yo, enben sa pa brinding li menm. Men, se la guerre des nerfs, nou konnen ke, enben, gen presyon an sou Caracas. Se sa k fè ke, enben, genyen tou yon pakèt dispozitif ke Ameriken yo pran kote ke, enben, nan mè Karayib la, yo gen prezans pòtavyon USS Gerald R. Ford, epi gon inite ekspedisyonè de Marine nan laj, nan lamè Karayib la, epi tou gen yon, yo gon fòs denvazyon anfibi. Fòs envazyon anfibi a, se yon fòs ki kapab anba lanmè, li kapab sou lanmè e li kapab pran atè tou. Sa vle di ke se yon aksyon ki moutre ke yo pare pou yo entèveni. Men, Prezidan Donald Trump di ke sa pa vle di ke sa yo wè, le fèt ke l deside pou yo fèmen espas ayeryen, sa vle di ke se antre yo pral antre. Men, li di ke yo menm, yo gon kanpay kont trafik dwòg k ap soti nan lanmè Pasifik la, nan lanmè Karayib la pou antre Ozetazini, e a se nivo, enben, yo oblije pran dè desizyon, yo menm, a tou lè nivo, gen Pete Hegseth, ki se minis defans la, li menm ki pale tou de presyon ke yo dwe met sou Caracas, e yo di, yon atak sou latè, se pa yon bagay ke yo ekate. Toutafè. Gwo presyon la, nan moman la. E n ap raple, n ap presize ke genyen plizyè bato, jisteman, ki swadizan t ap travèse nan menm, yo di, se Pete Hegseth, jisteman, ki te di sa, minis defans ameriken an, li di ke bato sa yo t ap itilize wout ke kantèl dwòg yo abitye itilize, donk yo rete, yo eksploze bato sa yo, yo pa gad ni devan ni dèyè, yo eksploze yo, e plizyè ti bato arive eksploze, plizyè moun arive mouri. E se la ke, ankò yon fwa, gen yon lòt aspè nan operasyon militè sa k ap dewoule la, ant Washington e Caracas, kote ke sa soulve anpil kesyon legal, de kesyon trè serye, kote ke nan Washington, jisteman, sitiyasyon sa, ben, li vin petèt mete prezidan Donald Trump yon ti jan malalèz, piske nou jwenn de patizan l menm, menm nan pati repibliken an, k ap poze kesyon, yo mande envestigasyon sou atak sa yo. Kijan sa ye? Eben, sitiyasyon trè kontwovèse sa a k ap dewoule a, apati de, si w vle, akizasyon oubyen ankèt ke yo vle mennen sou atak ke Lèzetazini fè sou bato yo. Wi, se yon bagay ki sisite anpil reyaksyon e atravè lemond bò kote òganizasyon dwa imen, men anndan Kongrè a tou, gen de reyaksyon depaman ki soti e menm gen menm gon rapò ki soti, yon premye rapò ki soti. Gen anpil depite, senatè ki yo menm mande pou gon ankèt apwofondi sou sa, paske lè ke Lèzetazini jis di konsa ke, enben, bato sa a te nan trafik dwòg, men pa gen kenn prèv. Sa vle di ke se yon bagay ki pa menm legal, paske ou pa menm gen prèv, ou annik deside ke ou jije depi anlè ke bato sa a li menm se yon bato k ap fè komès dwòg, san ou pa gen kenn prèv. Donk, yo menm o nivo de Kongrè a, fò n di reyaksyon depaman, ke gen repibliken ki pa dakò avèk prezidan yo. Prezidan repibliken an, yo pa dakò avè l, paske yo estime ke se ta tankou de egzekisyon ekstrajidisyè, e k ou annik rete anlè misil epi ou touye m. Donk sa vle di ke o nivo Kongrè a kounye a, kesyon sa a, li an plen kè de tout aksyon k ap fèt nan Kongrè a, paske yo vle konnen laverite sou li, ke se demokrat, ke se repibliken, ke se nan Sena a, ke se nan Chanm Depite a, kesyon sa a li menm li trè à l'ordre du jour pou yo konnen egzakteman de quoi il en retourne. Men pandan se tan, Depatman Defans la li menm avèk Pete Hegseth, avèk Prezidan Donald Trump, enben, menm Marco Rubio ki se sekretè deta, enben yo tout yo menm yo aliye yo avèk prezidan an e nan desizyon ke l pran li menm pou kontwole tout lanmè Karayib la avèk lanmè e Pasifik la e avèk tou yo bloke espas ayeryen byen ke gen moun ki di ke yon ti jan kontoune e desizyon ke Washington pran sou kesyon an. Donk son kesyon ki rete ouvè paske kounye a fò n al swiv nan kongrè a kisa k ap deside, kisa k pral fèt o nivo de desizyon kanpay sa ke Washington ap pran e atravè prezidan li. Nan zòn nan, Jacquelin, se avèk, nou ka di, entimidasyon menm, sèten moun wè ke se yon sòt, yon fòm dentimidasyon ke Lèzetazini ap fè sou Venezuela, avèk iltimatòm sa, ou sot pale de sa, ke Donald Trump bay Nicolas Maduro li menm alatèt pouvwa a nan peyi Venezuela pou l ta kite, e avèk prezans yon gwo flòt bato ameriken, se gwo lame, yon gwo deplwaman kanmenm. Gwo deplwaman. Gwo navir ameriken, wi. Nou wè bato sa, se kòm un peyi an gè, e Valerio fò n di tou de lòt kote, e Venezuela mete moun deyò tou. Venezuela mete kèk ti sa l genyen yo, li mete sa l genyen yo pou yon ti jan moutre ke enben l pa rete lè bra kwaze, li mete pa l deyò, li moutre ke li menm li pa pè, li pa pè e sa k ap fèt la, li pa pè Lèzetazini, men ta sanble ke prezidan Donald Trump li menm li fèm nan desizyon ke l ap pran, e Marco Rubio avè l sekretè deta a, e Pete Hegseth avè l kòm sekretè defans ke nou rele sekretè lagè la tou, depatman lagè la, l avè l, men tout pwoblèm nan se o nivo de, o nivo di kongrè, ke kongrè a li menm li bezwen konnen èske vrèman kanpay sa a li yo kapab lejitime l, èske yo kapab gade l. Premye rapò ke yo fè a, li montre ke gen anpil kesyon ke yo gen pou yo poze sou kanpay la. Sepandan, Pete Hegseth li menm, li voye, li rejte d'un revers de main e premye rapò sa, li di ke, eben, se yon rapò ki pa kanpe sou anyen, men gen rapò apwofondi ki nan wout o nivo de Kongrè a pou yo konnen vrèman de quoi il en retourne, e paske di se menm trajè, itinerè ke narkotrafikan konn pran, e bon, moun k ap analize di sa ne suffit pas, fò ta gen prèv pou yo wè èske vrèman se sa, paske lè kounye a, lè y ap mennen atak yo, yo pa sèlman kraze bato yo, yo tou tiye moun yo. Sa vle di ou pa menm gen temwen pou ki di non, bato nou an pa t gen sa, men pa gen sa, donk e sitiyasyon an rete trè trè difisil e petèt ke lè jou k ap vini la ap di nou egzakteman kijan yo menm lè depite e lè senatè kijan yo wè sa e tout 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 tou lè 2 pati yo konfondi e gen demokrat yo, bon trè natirèlman yo menm demokrat yo a tandans a kondane prezidan pou kanpay la, men gen tou repibliken ki yo menm tou yo pa fin dakò avèk kanpay la, yo poze de kesyon sou byen fonde desizyon sa ki sa mande anpil tou, sa koute anpil tou, paske se de minisyon k ap itilize, gwo flòt sa yo ki yo menm nan lanmè a, se anpil depans, tou sa se lajan kontribyab yo. Toutafè, gwo kesyon k ap poze la. Men pandan se tan, di kote de Maduro li menm, nan peyi l, peyi Venezuela, ki jan ou ka di nou, sètènman nou wè ke gen kanmenm yon kanpay medyatik ke nou wè ke Nicolas Maduro ap fè. Chak jou li sou antèn televizyon, l ap montre zam ni yo, l ap montre atilri li tou, l ap eseye montre yon deplwaman. Men sou teren an, de fason pratik, ki enfòmasyon ki soti, Jacquelin, ki ka di kowobore avèk demach sa ke Nicolas Maduro ap fè, kote ke li fè kwè ke li menm li pare, peyi l pare, e m te menm itilize tèm sa, nou konnen an kreyòl nou itilize tèm sa yo ki ka eksplike pi byen an bon kreyòl pou n rive sou moun yo pou yo konprann. Byen jwenn, byen kontre. Nicolas Maduro ta vle di, byen jwenn, byen kontre, sa se youn. Oubyen men kwa manman w, men kwa papa w, vin pile l si w kapab. Vin pile l. Dè menas menm, kote ke, wi, an repons, Maduro di li menm, li pare. Donk, kisa, ki lòt enfòmasyon adisyonèl ke nou genyen sou preparasyon k ap fèt nan peyi Venezuela, jisteman, avèk menas sa ki sou tèt Nicolas Maduro antanke prezidan Venezuela? E Valerio, premye bagay la, se ke tout fokis la se sou Caracas li ye, ki kapital la. Se yon ti pe menm jan avèk Ayiti. La République de Port-au-Prince et la République de Caracas ki se kapital la. E sa ke, pa bliye ke Nicolas Maduro ni nan sitiyasyon kote, pa bliye ke li sot fè eleksyon, son eleksyon, eleksyon an, li konteste, e l gen moun ki pa fanatik li. Donk fanatik, moun ki pa fanatik Maduro yo menm, yo atann yo aske sa Washington, desizyon ke Washington pran, se yon desizyon ki pral fè Maduro tranble, tranble. Paske lè ke Washington deside pou l fèmen espas ayeryen Venezuela a, enben yo menm yo atann ke a Maduro pral tranble e Maduro menm ka kite peyi a, e se si ke yo menm, m ap imajine ke lopozisyon politik ap fè menm de plan pou yo ranplase l, tou e tou. Men Maduro li menm l ap fè l ap fè la guerre des nerfs la li menm, l ap moutre ke enben mwen menm m pa pran presyon e tout bagay mwen oke. Men gen yon lòt gen lòt analis ki ale pi lwen, Valerio. Gen, m pa konnen si w ta rele l jeyopolitik oubyen apwòch entènasyonal la, nou konnen ke anpil fwa ke Larisi ta sanble ke yo menm yo on ti jan an jeneral sipòte Maduro. Donk gen anpil moun k ap tann èske ap genyen yon manifestation de la présence de la Russie. Nou pa konnen, gen lòt enfòmasyon k ap sikile o nivo entènasyonal ke nou menm nou pa reyisi verifye. Nou pa ka di yo, men sèlman moun k ap analize, k ap fè analiz pi pwofon o nivo entènasyonal, enben y ap pale quelle est la position de la Russie par rapport à cette campagne, à cette campagne anti-narcotrafiquant. Donk se de kesyon ke yon moun ap poze, y ap tann ki lè ap gen yon deklarasyon k ap sot Moskou oubyen yon manifestation d'une présence, paske sa te rive deja ke la Russie te vini avèk flòt li, vini nan rad nan bè Karayib la, nan lanmè Karayib la, nan zòn Pasifik yo. Donk, n ap gade pou nou wè èske yon senaryo konsa a kapab repete. Tout à fait. Li trè posib, piske resaman deja, pa twò deja semèn dènyè, palman peyi Venezuela te li menm yo te fè, yo te reyini e pou yo ankò yon fwa renouvle kontra ke yo genyen avèk peyi Larisi pou afè de eksplwatasyon min petwòl yo. Donk yo remontre yon lòt fwa ankò ke se Larisi ki gen, n ta ka di, priyorite nan mache petwòl la nan peyi, andedan peyi Venezuela. Donk nou wè ke se yon alyans trè, trè sere avèk Larisi. Donk èske Larisi ap entèveni? Èske yo pral montre yo menm tou y ap soutni alye yo ki se sètènman Nicolas Maduro? An nou di tou, nou wè ke di kote de Kiba, menm Kiba fè konnen ke li menm li pozisyone l di kote de Venezuela, si ta genyen nenpòt ki entèvansyon ayeryèn, Kiba deplwaye jisteman, eben, atilri anti misil ayeryen yo pou an ka ke ta gen yon konfwontasyon. Piske nou remake, jan n ap analize la, jan n ap gade, selon sa analis yo, lòt moun ki evidaman ap fè analiz yo menm, nou wè ke sitiyasyon trè tandi di kote de Venezuela, ant Venezuela e Lèzetazini. Yon sitiyasyon, Jacquelin, ke n ap kontinye swiv de prè, piske l ap dewoule, eben, se a la minit prè, nou pa konn sa k ka pase pita, demen tou, on ne sait jamais, piske nan moman ke presyon ap rive la, vrèman, gen anpil presyon, e nan moman la, nou di ke tout est possible jiska prezan. Antouka, Jacquelin, n ap remèsye w anpil pou entèvansyon. Se sa. Epi n ap di tou ke Larisi li menm pa pral di ke l pral vin soutni Maduro. An jeneral, l pral di w ke piske gon kontra ke l fè avèk Venezuela, li vini pou l pwoteje ses intérêts. E se sa, se tout le jargon ki genyen, tout le jargon ki genyen nan kesyon lè gen gè antre peyi, konfli sa yo, ebyen gen yon jargon ke yo itilize, jargon diplomatik, jargon de gè ou pa. Se sa. Vwala. Donk, n ap swiv. Ou remake timing nan tou. N ap swiv. Ou remake timing nan tou nan renouvèlman kontra sa yo. E si m pa twonpe m, yo renouvle l pou konbyen ane ankò, kontra sa yo ant de konpayi ki ap itilize enèji petwolyè ris avèk peyi Venezuela. Yo fè l la rapidman pou montre ke enterè Larisi yo an je la nan moman an. Donk, jan w sot di talè a la, obsèvatè k ap gade, moun k ap fè analiz, yo santi kanmenm ke kapab gen yon prezans Larisi nan konfli sa, ou dimwens nan entimidasyon sa. Gen moun ki di kareman se yon entimidasyon ke Lèzetazini ap fè sou Nicolas Maduro pou wè si l ta pran nan presyon an, li vire do l kite pouvwa, eben, sa aranje lè choz. Men, Nicolas Maduro montre ke l kanpe king. An nou di, nou ka fè menm jan tou, nou ka di ke l kanpe kou ke makak. Ok, makak. Men presyon chak jou ap pran lòt dimansyon, l ap moute pi wo chak jou. Li pa senpleman entimidasyon, men entimidasyon an fèt, e gen le passage à l'acte, sa vle di gen gwo bato ki la, e gwo navir, e fòs denvazyon anfibi. Donk, sa vle di ke presyon an chak jou ap pran, ou konn wè lè w ap menase yon moun, menase yon moun, men gon lè k rive fò ou pa gen chwa. Fò w pase a lak, men n ap tann pou nou wè tou. Men, ya, n ap swiv, nou konnen ke lenfòmasyon è dinamik, e demen w gen dwa tande gen, ben, gon negosyasyon ki jwenn, epi tout bagay ale o kalm. Konsa tou, li kapab ale o pir. Donk nou menm, kòm jounalis, n ap swiv. Toutafè, n ap swiv. Mèsi pou sa, Jacquelin. Jacquelin Belizaire, nou kontan, vrèman kontan wè w sou platfòm Télé Image, yon kolaborasyon Jabez Media e Télé Image, pou nou kapab kontinye enfòme moun yo. Donk, ou menm, e kòm ou sou plas nan Washington DC, tout sa k ap pase andedan Mezon Blanch lan, nan Washington, n ap toujou gen plezi genyen w e pou w ba nou sa k ap pase, piske la a, se Washington ki kareman ap pase kòmand yo, ap di sa pou yo fè, sitou nan konfli sa a avèk peyi Venezuela. Jacquelin Belizaire, mèsi.